mes amours, kòman nou ye? Welcome back nan yon lòt videyo nan Rezil Family. So, videyo jodi a, se ke n ap pale de devinèt. So, kameraman nan, l ap poze nou kesyon de devinèt, epi tou nou menm pou n bay repons lan. Ok mes amours, ann swiv ansanm avè m kòman videyo sa prale. Je vous aime. Ok, premye a. Mwen leve a 6 è, mwen grandi a midi, mwen mouri a 6 è. 6 è. Lalin. Mwen leve a 6 è. Solèy. Yeah. M ta pral di solèy la, ou di. Dezyèm devinèt. Mwen genyen, mwen se yon moun, mwen gen twa pye. Mwen se yon moun ki mache a twa pye, kisa m ye? Dife. Ok. Dife l ye? Mwen se yon dlo, m pa bezwen anyen pou m kanpe. Kisa m ye? Ou se yon dlo. Ebyen yon dlo. Ou pa bezwen anyen. Rivyè. M pa bezwen bokit, m pa bezwen kivèt, m pa bezwen anyen pou m kanpe. Kisa m ye? Ou pa bezwen anyen pou Ou pa bezwen anyen pou kanpe. Gason k ap pipi. Kann. Kòman sa? Kann. Kann e pa dlo k nan kann nan e pa dlo k ladan? Yeah. Èske gon bagay ou wè yo mete ladan? Ou wè yo mete l nan bagay pou l kanpe? Non. Ok. Sa te ka bon. Mwen fèt nan dlo. Mwen fèt nan dlo. Mwen grandi nan dlo. Men lè pou m mouri e dlo k tiye m. Pwason. Nope. Mwen fèt nan dlo. Mwen grandi nan dlo. Men lè, depi dlo tonbe sou mwen, m mouri. Depi yo retire m nan dlo. Mwen fèt nan dlo. Mwen grandi nan dlo. Men depi yo retire m, yo remete m nan dlo, m mouri. Dife. Mwen fèt nan dlo, mwen grandi nan dlo. Depi yo remete m nan dlo, mwen mouri. Depi m sòti nan dlo a, m retounen ladan ankò, m ap mouri. Bwa, pye bwa. Nope. Fèy. Fèy papye. No. Bèt, bèt ki nan dlo an. Koulè. Sèl. Oh. Sèl. Sèl fèt nan lanmè. Yeah. Lanmè se dlo li ye. Yes, Li grandi anndan lanmè a, men depi w retire l nan lanmè a, ou mete yon sèl yon kote, ou vide dlo ladan. M te pran devinèt, m pa t ba li okenn ti kout zorye. Ok, kounye a e pa devinèt ankò non, e kesyon. Ki pati nan kò ki plis maltrete? Pye. Ok, devinèt ankò. Manman m gen, sa fè twazyèm nan? Katriyèm, I think. Katriyèm. Katriyèm. Ok, katriyèm nan. Manman m gen senk pitit. Twazyèm pitit lan e li k pi gran. Twazyèm nan e li k pi gran. Premye pitit lan e li k pi piti. Premye pitit lan e li k pi piti. Dènye a e li k pi gran, se nan twazyèm nan e li k pi gran. M di w twazyèm pitit lan li k pi gran. Premye a e li k pi piti. Twazyèm pitit lan pi gran, dènye a pi piti. Non, twazyèm pitit lan e li k pi gran, premye a pi piti. Premye a pi piti. Men. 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 Gade pou wè, lè pous ou e pa, lè pous ou k pi kout. Si m di l pi long, w ap tou gentan konn kisa m di. Oh, m di sa tou. Ok. E men w. Men, ok. Manman m gen kat pitit. Manman m gen kat pitit. N ap tande? Manman m gen kat pitit, men li toujou abiye yo, yo toujou rete nan kay la. Kisa m ye? Kabann. Kat kabann ki gen nan kay? Kabann nan gen kat pye, sa vle di. Kabann nan gen kat pye. Depi talè, m pa janm ba ou ti kout zorye. Kabann e pa kat pye l genyen, mama? Of course. Epi tou anlè a e manman, manman m toujou abiye. E pa tout kabann ki gen pye. Ou toujou ap chèche yon jan pou gen ou menm. Bon, e vre, e pa tout kabann ki gen pye. E m gon kado. M gon kado. Manman m achte l pou mwen. Lè l fenk achte l pou mwen an, li te nwè. Lè m mete on rad, manman m achte on rad pou mwen. Lè m mete l, li nwè. Lè manman m te achte l pou mwen an, li nwè. Kou l sou mwen, li wouj. Kou m ap jete l, li gri. Kisa m ye? Lè manman m fèk achte l, li nwè. Lè m mete l sou mwen, li wouj. Lè m ap jete l, li gri. Chodyè. Dife. Wòch dife. Nope. Sann dife. Chabon. Lè chabon limen li wouj. Lè ou mete l nan dife a, lè l ap limen, e pa wouj li bay koulè? Limen yon chabon pou wè. Èske lè w limen yon chabon e pa wouj li bay? Li pa wouj, li bay koulè jòn. Wouj li bay chabon. Si sann dife, e menm bagay la wi. Dife a, ki koulè dife a? On koulè wouj. Wouj. Sann dife pa menm. Oh, yo konn achte sann dife, Nounouch? Yo konn achte sann dife? Ou menm sèlman. Vin fini videyo a, Shama. So guys, m swete nou te enjoy videyo a. Mèsi a nou tout ki t ap gade videyo a. Bye bye, m renmen nou anpil. Abone, pataje, like. Bye. M renmen nou anpil.